I'm shocked. I'm surprised he getting something back. They tell the less you make, the more you get back. That's probably what they're talking about. Mwen surprise, m surprise, m surprise. Kòman m ba w pwoblèm nan? Ak kisa? Ak kisa m ba w pwoblèm nan? Invite you to co-host. Salut, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen te pral wè nimewo pou li la, m te ajoute wi. Men lè nimewo pou la. Yeah, they done give everything. Shit. Bonsoir. Kòman w ye? M byen, ou menm? Trè byen ak Jezi. Ou live? E anfèt, mwen nan yon lig la, m pral jwe la. E m moute an atandan, m ap tann moun yo. Yon lig ou pral jwe, ou moute la an atandan? Wi, m ap tann moun yo nan like m wè w, m oblije fè yon pase. Dakò, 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 dakò. E ou sa w ap bay la? Poze la. M wè sa. M wè sa. M wè w ap plimen. Ebyen ok, se yon biznis pwomosyon m ap fè pou tax. M te kontan wè w tande. Ok, ou menm tou baby. Pa mete w atè non mwen. M ka gen nonmè an. Nonmè a se li k tout live lan wi guys. 407 728 25 99. E baz mwen wi. E baz mwen fò m ba l yon ti discount kanmenm. Kisa m ka, kisa m ka pran nan sa? Sa m ka pran nan sa? You can get back 800. Li refè moun, li refè moun. I might just get the 345. It's not. Yeah. How many people give you? Huh? How many people give you? Yeah, one. Thank you, Freddie. You don't make no money with him. Yeah, the fuck. But anyway, we're gonna m ap lock in. Lock, Keep him for next year. For next year, yeah, lock in for next year. Li gon apèl sou li k ap sone wi. Kote bag la? Avan w mande m maryaj, m pa ka ba w repons. Lè w mande m maryaj sa, m pa ka ba nou repons. Fò nou gen bag la nan men nou, nou konprann? Fò n gen bag la nan men nou pou nou mande m maryaj. Ou pa ka mande m maryaj san bag. Well, my first food friend gonna be somebody from New York. Yo what? My first food friend gonna be somebody from New York. Like, why? Wè si se m ta pral fè jodi an. But I don't. Kòman fè konnen? Like live lan guys, tape ekran. I have everything in my bag, the ring and the 3 million used on mine. M pa nan gason k ap fè show off. M pa nan gason k ap fè show off. M tande l gen 3 milyon yon kote. Pawòl, pawòl nan bouch. Kòman yo rele moun sa yo? Gason k ap fè pawòl nan bouch. Sa se pawòl. Pa gade non, pa gade. Damn, I ain't paying no taxi. But why di m pa peye ase kay? Why di m pa peye ase kay? Konbyen kòb taks m peye ankò la? Ou pa peye ase taks? Yeah, check mine right now. Check, you checking it? Yeah, I just got my second job. Let me see. So here, you could check it yourself. Tell me download this. You don't have health insurance through the marketplace? Si vrèman ou renmen m, kenbe m. 34. Then I work for 7,000. So I basically work for like. M vle donut la kounya. Hi, Booksiano. Hi, guys. Nou pa share live lan, guys. Nou pa share live lan, nou pa like live lan. M pa konprann. Nou pa vle pale ansanm avè m. M pral fè yon bon ti tan la ansanm avèk nou. M poko prale non. M ap ret la. I don't think I pay enough taxes. I don't think I pay enough taxes. It's okay. It's okay. Kot ji a? Si vrèman ou renmen m, kenbe m. Oh! Ebyen, w ap fini avè m, sis pitit. Ou t ap chèche yon lòt moun pou bay lòt 5 yo. Sis pitit ou di m wi. Sis pitit wi. Si m fè youn menm se gras. Pou m di w. Mwen m wè tèt mwen k ap pouse sis timoun. What you doing? Check. Give me ask ChatGPT first. Oh, so I overpaid? How much was it? How much you paid? I paid 2,300 in taxes. I work for 34,000. Plus, I have the W-2 from Amazon for 7,000. That's 41. And you didn't pay no taxes from that one? Of course, I pay taxes. Oh, so you pay taxes. 5,000 dola pou m sòti avè l. Huh? 5,000 dola pou. You might. Let me see. Here. There's no napkin. Where's the other thing that had the napkin? The other. The kids have it. It's inside their room. I need to wash my hands. Go wash it. You say you wanted a donut? Yeah. There's no napkin? No. Brianna! The napkin. Yeah, kot box. Bring me the box. I need the box sa mal. Ki gen sa? Sa. Oh Lord. I don't want no powder. I want glaze. Uh-uh, I don't want no damn, I ain't asked for that. That's lemon? No, that's chocolate. I ain't asked for that shit. Oh, it's okay. Never mind. What you doing? Ou pa pran telefòn nan, mwen apèl ou pral fè. A Bavarian cream. That's what I want. Invite tablèt la? Men. Ok guys, m pran ti break an nou pale. Dimita la gen yon lòt. No, put your social. My social. No record found. What do you mean? Which one you did? Gen yon lòt gou. Mwen sot nan bouch mwen te manje. There's water. Ban m de dlo fed. Brianna! Brianna! Name. Let me get two bottle of water, please. Mèsi, Reynald, mèsi. Bagay la gou, guys. Oh, well, I have a whole different occupation now. Thank you very much. Appreciate it. Thank you. You're welcome. Can you have twins and give me one? Can I have the twins? If you have twins or have You have twins and give me one. Yeah, okay. Home phone. Nou tande sa l di m, guys. Pou m fè jimo pou m bay youn. Ou pa t ap jwenn. Pou fil tax, ou pa t ap jwenn. Yeah. Ou pa t ap jwenn. Have triplets. M t ap fil a tout. Menm papa pitit la m pa t ap bay pou fil a ansanm avè l. No, gason pa fil tax a timoun, that's visye. That's visye. Gason pa fil tax a timoun. Bay medam yo timoun. Even if you have seven kids. Yeah. You can't be filing tax. Bay medam yo timoun yo. Nan life m pa ka pale konsa non. Al bwè byè. M a ba w ti 1000 dola pou al bwè byè deyò a. Te pral pran l guys. Hey, kot mwen jwenn linèt mwen? Kot mwen jwenn linèt mwen? Sa k pase tèt live mwen an? There's no more. You see, there's no more. Hey, hey. Hey! Ale pa la, An napkin. Ou wè bwè kleren? De kleren? Ou mèt ban m yon ti bagay wi, m frèt. San m frèt, ban m yon ti bagay m fè san m cho. L ap ka pataje l mèt sa l ap ka pataje. L ap pataje. L ap pataje m di w. Oh. It's okay, never mind. M pa vle. M pa vle. M pa, non, bagay sa twò strong. Bagay sa twò strong, m pa vle. Lè m al kondi, m al jis lakay mwen. E m repanse ba yo nan.